Merci Seigneur. Merci Jésus. Mwen vin di w pou vin di mèsi. Leve men w di mèsi. Leve men w di alelouya. Leve men w di thank you Jesus. Ou ka di poukisa m ap di w pou di mèsi, se pa vre? Wi, ou ka di mèsi a chak fwa ou dòmi, ou leve, ou di Bondye mèsi. Jodi vandredi sa, di Bondye mèsi. Di Bondye mèsi. An nou fon pran on ti segond, yon minit pou leve men w pou di Bondye mèsi. Manyen sa. W ap espire. Amèn. Gloire à Dieu. E mwen vin di w, èske ou genyen rezèv nan lanp ou? Èske ou genyen lwil nan lanp ou? Èske ou genyen rezèv? Amèn. W al nan mache, lè w al nan mache, ou kite yon ti kòb pou si w bezwen yon bagay pou w achte. Lè w al nan mache, ou kite yon ti kòb pou si ou bezwen yon ti gaz, yon ti alimèt kèlkonk. Enben se sa k fè apremidi an menm, mwen vin di w pou vin mande si w gen rezèv. Yes. Lè w ap fè yon wout lwen, ou bezwen dlo pou w bwè. Se pa vre? Si w ap fè wout la, e ou ka pase yon kote, ou konnen ou ka jwenn yon sous, ou ka pase bò yon rivyè, ou pran enpe dlo pou bwè. Men, se paske ou gen espwa w ap jwenn yon rivyè. Se paske ou gen yon espwa w ap jwenn yon sous. Enben, se sa k fè apremidi an, se sa k fè mwen mande w èske w gen rezèv. Amèn. O, alelouya! Mèsi, Senyè. Mèsi, Seyè. Si pa gen rezèv, m ap mande w kote ou va ye. Si w pa gen rezèv, m ap mande lè jou a rive kote w va ye. Ou gaspiye tan w. Ou gaspiye tan w. Pouga ou gaspiye tan w. Vini jodi a. Pafwa w ap di ou jèn. Ou genyen 22 ou 23 zan. Sa w ap fè avèk tan w? Sa w ap fè avèk lavi w? Alelouya! O, Bondye gran! Bondye reyèl! Bondye kapab! E se sa k fè li di, Vini, ou chaje. Ou ka gon rad sou ou, amèn. Li ka fè konbyen jou sou ou. Se paske ou gon lòt kondisyon. Men nan Bondye, lè w vin jwenn Bondye, kèlkeswa eta ou ye, ou wè rad sa, amèn. M fin mete l la, m pa ka mete l pou 7 jou. M fin mete l la, m pa ka mete l pou 5 jou. M fin mete l la, mwen pa ka mete l pou 10 jou. Lè w nan Bondye, ou gen yon lòt espri. Bondye klere zye w. Bondye ouvri zye w. Ebyen, se sa k fè mwen vin di w ouvri zye w. Sa fè lontan w ap soufri. Amèn. Ou mare. Amèn. Zye w vègle. Amèn. Gloire à Dieu. Ou menm ki anba tonèl la. Gen yon bagay y ap fè pou ou nan moman sa. Gen yon fèy y ap pile. Ou konnen fèy sa pa bon. Men w ap bwè l. Men lè w vin jwenn Jezi. Amèn. Bay yo, yo p ap menm jan ankò. Tout bagay va chanje. Sitiyasyon yo, touman yo, pwoblèm yo, difikilte yo, pèsòn pa ka chanje l. Moun ki chanje l la, amèn, li rele Jezi de Nazarèt. Enben, se sa k fè mwen envite w. Vini non! Vini non! Ou menm k ap di w twò jèn. Ou menm k ap di lavi a pa bon pou ou. Ou menm k ap di kote w ye a ou bon. Non, ou pa bon. Kote w ye a ou pa bon. Moun ki bon an se moun ki vin jwenn Kris. Lè w vin jwenn Kris, sa pa vle di ou p ap gen pwoblèm. Lè w nan Kris, sa pa vle di ou p ap gen touman, ou p ap gen tèt chaje. Men se pa menm jan. Se pa menm jan. Men vin non. Mwen envite w. Mwen envite w. M ap di w yon bagay. Un an de cela, mwen jwenn yon jèn fi. Mwen t ap pale ansanm avè l de Jezi. Li di m, A, mwen twò jèn. A, mwen twò jèn. Mwen. Ebyen, 2 semèn, dam sa pase. Ebyen, chak moun, mwen envite w vin jwenn Jezi. Kèlkeswa kote w ap pase, kote w andwa w ye, lè w mare nan men dyab la, lè w minote anba dyab sa, li lou pou sòti. M leve men w non. Depi w leve men w, ou di beni swa Letènèl, ou libere. Ou libere. Gen moun mwen konn wè lontan, y ap rale balèn nwa dèyè yo, y ap rale balèn blan dèyè yo, yo ap rale balèn pou y ap fè pitit Bondye pase mizè. E tandike ou pa kreye pèsonn. Se Bondye ki bay tout pouvwa. Se gen anpil moun ou fè ap kriye sou konsyans ou. Ebyen ou menm, ou pa bezwen konnen sa w te fè, vin jwenn li. Asèpte l kòm Seyè w, kòm Sovè w, ou va delivre. Ou menm ki mare, alelouya, gen moun se nan yon poupe yo mare l, gen yonn se nan yon pyebwa yo mare l, genyen se nan devan pòt yo rele l gad amèn gloire à Dieu alelouya lòm paka bay gad paske lè Bondye ba w bagay li ba ou l nèt lè w vin jwenn li li ba ou l nèt men lè w gen gad la oh chak ane fò w al dedouble chak ane fò w al peye enben lè Jezi lè w vin jwenn Jezi Jezi peye dèt yo deja depi lè Jezi te klouwe sou bra di kalvè pou mwen menm avèw li te peye dèt yo ou pa wè ou menm lè w al yon lòt kote ou ka peye 2000 3000 chak ane ou gon lajan pou ap bay chak ane ou gon poul pou ap bay chak ane ou gon bèf pou ap bay chak ane ou gon yon poul plimay pafwa kounya la pa gen poul lè yo di w poul sa ou paka jwenn ni tèt ou cho men Jezi lè w vin jwenn Jezi li pap mande w pou bay kabrit li pap mande w pou bay bourik li pap mande w pou bay poul plimay li pap mande w anyen sèlman vin jwenn li epi mache selon jan l vle w mache a amèn ou menm vin non demen se pa pou ou l ye lòt ane se pa pou ou l ye Enben se jodi a menm mwen envite w nan lè sa a. Vin non, vini, vini non, vin non. M santi w ap vini. M santi w k te mare, amèn, w ap debloke, w ap delage, amèn. Chèn yo ap kase. God break every chain. God can break every chain for you. Oh, whatever you are, God can break every chain for you. Come in. Jesus love you. Jesus want you. Raise your hand. Say hallelujah. Amen. Gloire à Dieu. Amen. Gloire à Dieu. Merci Seigneur. C'est l'Éternel qui est Dieu. Mwen menm m toujou ap bay de temwanyaj de tèt mwen. Gen yon epòk, m pa sonje si se 7 an de sela, epi pandan m te anndan yon kay avèk pitit mwen yo, m te gen 2 ti piti, menm si m fin ranje kabann mwen, yo gaye kabann nan. M fèk fin ranje kay la, yo gaye l. Epi kounya la mwen te fin achte yon chanm. Lè m fin achte chanm nan, m fin ranje chanm mwen, m pa vle pou yo gaye l. Ebyen m fèmen pòt, m fèmen pòt la, paske si yon moun vin lakay ou, paske gen moun nan li pa konnen si w gen timoun, li pa konnen. Ebyen lè m fini, mwen mete yo yon kote. Epi m sonje gen yon moun li te rele m, Kèlin, vin chèche yon zoranj. M prale lakay li. Pandan m ap chante, woule wòch yo, woule wòch yo. Mwen menm ou wè k ap pale la. Bondye te vle pou wè m. Bondye te vle pou ka tande yon mo nan bouch mwen. Se sa k fè mwen menm, mwen envite w. Ebyen, jou apremidi an, mwen t ap penyen tèt mwen devan yon kwafez. Mwen t ap di, woule wòch yo, woule wòch yo, m pa janm bliye. Woule wòch, m te gen 3 pli gran yo nan yon chanm. Chanm mwen an, lè m tande yon bagay fè pow! Mwen di konsa, an an, pandan m andan an konsa, epi m sòti. Pandan m, yon segonn pa pase, m tande pow! M di, o, kisa m gen nan kay mwen pou yon bagay frape fò konsa? Ebyen, kote m te ye nan chanm nan, yon machin antre. Alelouya! Amèn! O, m p ap mouri, m ap viv pou m ka pale avè w, pou m ka di w Jezi ap vini. M poko ap mouri, m ap viv. Amèn! Pou ka tande de temwanyaj sèvant ou. Pou ou menm, o alelouya, ou pa bezwen okipe moun. O, m pa t ap devan w la pou w ap tande sa m ap di a. Machin nan antre nan chanm nan. Si timoun yo te, alelouya, te ret nan chanm nan, mwen menm m t ap mouri, ou pa t ap rekonèt mwen ankò. Ebyen, se sa k fè, mwen menm, m di Bondye mèsi a chak fwa. Se pa lajan pou genyen pou di Jezi renmen w. Se pa bèl kay pou genyen pou di yon moun Jezi renmen w. Amèn, glwa a Dye. Kèlkeswa jan l ye, o, kote chantè a di, kot Jezi voye m, m prale. Depi se volonte l pou m wè w, pou m di Jezi renmen w, ou menm ki chita anba yon tonèl bati, ou menm ki la dèma, alelouya, ki pa janm ka libere, men gon moun mwen envite w, moun sa ka libere w. Glwa a Dye, mèsi Seyè. Se sa k fè w ka wè m jodi a. M te ka kitan mouri, men Bondye fidèl, Bondye kapab, Bondye reyèl, pa gen anyen Bondye pa ka fè. Ebyen se sa k fè m toujou ap envite w. Amèn. M toujou ap envite w. Glwa a Dye. Ou pa twò piti. Ou pa twò granmoun. Ou pa twò jèn pou pa mouri. Konnen gon jijman. Si w mouri, kote w prale? Ou menm ki pa vle fè vòl de fas ansanm ak Jezi sa. Si w mouri kote w prale? Ou di w p ap konn anyen. Gon touman, gon dife, gon lanfè. Ebyen se sa k fè mwen envite w. Mwen envite w. Demen se pa pou ou l ye. Demen se pa pou ou l ye. Bondye avè w. Bondye beni w, Bondye ki bay lapè a antre nan kay ou. Ou menm k ap gade m, mwen di mèsi a tout moun k ap gade m. Ebyen pandan w ap gade m nan, kòmante sou chanèl la, like li, renmen chanèl la, pataje l avèk yon zanmi w, menm jan w ap tande l la, pataje l avèk yon zanmi w. Suscribirte a mi canal YouTube por favor. Thank you. Thank you. Thank you..